Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè wap gade videyo sa. Non pa m se Widoo. Jodi a mwen pote yon ti konsèy pou nou. 5 bagay ki ka rann ou ere nan yon relasyon. Premyèman se la tolerans. Kisa tolerans lan ye? Tolerans se aksepte ti boubout ou a, patnè w la, moun ou renmen an, jan l ye, avèk tout defo l, bon e move kote ke l gen lakay li, san pou otan ou pa al eseye chanje l anyen pou vin fè l moun ke w vle l ye a. Dezyèm bagay la ki se lanmou enkondisyonèl. Kisa lanmou enkondisyonèl la ye? Lanmou enkondisyonèl la se renmen l jan w dwe renmen l lan, jan w vle renmen l lan, jan w ta sipoze renmen l lan, san w pa tann anyen an retou. Paske nou wè gen anpil moun ki renmen yon moun paske l gen lajan, ki renmen yon moun k ap tann yon bagay de retou. Men ou menm, renmen l, renmen l, renmen l, san w p ap tann anyen. Twazyèm bagay la ki se la konfyans. Konfyans, kisa konfyans ye? Konfyans se yon sètèn asirans ke w mete nan yon moun, ou kwè nan li menm, ou kwè, ou konte sou moun sa. Katriyèm bagay la ki se respè mityèl. Respè mityèl la, kisa l ye? Se mwen respekte w, ou respekte m, pandan ke nou ap kontinye, san ke ou pa fè m fache, san ke ou pa fè m yon bagay ki pa fè m plezi, san ke mwen pa pral di w yon move bagay, mwen pa pral di w yon bagay ki pou fwase w, ou pa pral di m yon bagay ki pou fwase m. Senkyèm bagay la ki se kominikasyon. Mezanmi, nou konnen kominikasyon kisa l ye? Se li menm ki chèf, se li menm ki pilye, se li menm ki baz la. Kominikasyon li genyen 4 ti pwen anndan l ke nou pral wè ki se premyèman nan kominikasyon an ou genyen 4 pwen sa yo pou eseye kenbe yo. Kisa l ye? Premyèman se eksprime w. Eksprime w, kòman w pral eksprime w? Se di sa w vle di, sa w anvi di a. Di sa k pa fè w plezi a. Di kisa w ta renmen, kisa w ta vle. Paske alèd de sa, li pral pèmèt moun nan konnen kisa w vle, kisa l ta dwe fè w, kisa ou vle vrèman. Dezyèm pwen nan kominikasyon an ki se tande. Pa eseye ale eksprime sa w panse moun nan te ka di oubyen pa al eseye dekòtike kisa moun nan te ka di. Men okontrè, tande sa l ap di w lan pou w konnen vrèman kisa l ta pral di. Twazyèm pwen an ladan l ki se adapte w. Adapte w kòman? Adapte w se nan sa w ap di moun nan, nan jès w ap fè yo, fòk ou adapte w kote ke li menm li kapab konprann yo. Paske nou toujou wè gen moun lè y ap pale, yo pale an parabòl, yo pale an daki. Donk lè y ap pale ou pa ka konprann vrèman kisa ke y ap di. Men fòk ou eseye adapte w, mete l nan pozisyon kote ke lè w pale pou l kapab konprann ou, pou l kapab konnen lè nenpòt jès ou fè ke li gentan adapte l, li konnen kisa sa vle di. E katriyèm bagay lan ki se onètete. Onètete li menm, kisa li ye? Se pa al eseye bay moun nan manti pou fè l kwè nan ou menm oubyen ba l manti pou fè l plezi. Non, sa pa fèt. Ou sipoze bay moun nan verite a jan l ye a. Menm lòske li pral fè l fache, menm lòske li pral fè l kriye, ou ba li verite a jan l ye a. Pa janm eseye mete w nan plas pou parèt pafè oubyen 100%, paske nul n'est parfait. Se te zanmi nou Widoo, m espere ti konsèy sa l ap itil ou pou demen. Rete branche avè m pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw! Mwa!